Ou pa kwè nan tèt ou, ou pa bo gason, ou pa wo, ou pa gen gwo bra, ou pa renmen fòm kò ou, tande sa byen. Si ou gen yonn nan pwoblèm sa m sot site a, m ap konseye w gade tout videyo an antye, paske nan videyo sa m pral ba w solisyon chak pwoblèm sa yo. Toudabò avan m pase a videyo a, m ap envite w. Premyèman, ou pa kwè nan tèt ou, sa vle di ou pa gen konfyans nan tèt ou. Gen de bagay ou pa kwè ke w ka fè y. Kisa w pral chèche fè? W ap chèche bat pou w gen konfyans nan tèt ou. Kòman w pral fè pou w gen konfyans nan tèt ou? Se tout sa ou pè fè ake tout sa w pa t janm eseye fè, w ap eseye fè. Pase ban m di w, wè konfyans nan tèt, wi ka gen moun ki fèt ake y. Men konsa tou, lè w pa fèt ak yon bagay, kisa w chèche fè? Pa di w pa ka gen non, ou pral chèche travay sou sa. Sa w pral fè? Ou pa gen konfyans nan tèt ou. Sa k fè w pa gen konfyans nan tèt ou? Se paske w pa travay pou sa. Menm jan an, pa egzanp, lè y ap bay kanè, si w te mal konpoze, ou pa konn ki mwayèn w ap fè. Konsa tou, si w te byen konpoze, ou pa gentan konnen ki mwayèn w ap fè, ou pa gentan konnen w bon. Enben, se tout sa ki fè konfyans ou. Se paske w konnen w te travay pou mwayèn nan. Se sa k fè lè y ap bay kanè, tout moun ka enkyè, ou pa enkyè. Kè a tout moun k ap sote, epi ou, ou rete kè kalm. Se paske w konnen w te travay pou sa. Enben, se menm jan tou pou konfyans lan. Se travay w ap travay pou w gen konfyans nan tèt ou. Pa egzanp, ou pè apwoche fanm yo, w ap bat pou w abòde plis fanm. Lè w abòde yo, ou pa oblije abòde yo pou w blage yo non, oke. Ou senpleman anvi pale ake fanm nan, ou pale ake y. Epi w ap gade konsa konsa, ou wè w vin pa pè pale ake fanm yo. Ou wè w vin gen plis konfyans lè w ap pale ake yon fanm. Enben, pou w gen konfyans nan tèt ou, s on sèl solisyon y ye, se travay. Fè sa w pè fè a. Fè sa w pa vle fè a. Paske se li ki pou ba w konfyans nan tèt ou. Epi lè w ap mache, pa mache pou tèt ou atè. Sa vle di pa ap mache pou w ap gade atè a. Se pou w ap mache pou tèt ou wo. M pa di pou w egzajere nan leve tèt ou wo tou non. Ou dwe mete tèt ou nan nivo nòmal. Oke? Sa vle di ou p ap gade atè a tankou s on zonbi. Se tout bagay sa yo k ap fè w gen konfyans nan tèt ou. Dezyèmman ankò, lè w pa pè gade moun nan je, kèlkeswa moun li te ka ye a, kèlkeswa sa moun nan te ka ye, ou pa pè gade l nan je. Se tout sa yo k ap fè konfyans ou. Ou wè si w te pè gade moun nan je, kòmanse repete ke w pa pè gade moun nan je. E pandan w ap repete a, ap egzèse tou. Ap fè pratik. Depi w gen yon moun ki vin anfas ou, moun nan ap pale ak ou, gade moun nan nan je. E wè si w ap vire tèt ou, li entèdi pou w anvi vire tèt ou pou sa atè ou met tèt ou. Wè si w ap vire, w ap vire agoch oubyen adwat. Men afè met tèt atè a, sa pral fè w sanble ak yon zonbi. Oke? Sa pral vle di, konfyans lan sèl nan bouch ou ou genyen, konpòtman w pa reflekte yon nèg ki gen konfyans, alò pa fè tenten konsa. Epi dezyèm bagay la, ou pa bo gason. Si w pa bo gason, kisa w pral fè? W ap chèche rezoud li? Paske aktyèlman la, gen anpil bagay ki ka pèmèt ou vin amelyore bote w. Si w pa bo, wè moute sou TikTok la, chèche videyo ki gen rapò avèk glow up, epi w ap wè, fè tout sa nèg yo di w la, epi w ap amelyore fizik ou. Ou pa bo gason, sa w ap fè? W ap al nan gym? Paske si w pa bo gason, fò w amelyore fizik ou tou, fò w gen yon kò estetik, san kontwole ake videyo glow up yo w ap gade a, w ap amelyore vizaj ou. Si vizaj ou gon defo ladan, videyo sa yo ap pèmèt ou amelyore y. E pa yon kesyon de chita plenyen ye non, pa egzanp, ou pa bo gason, ou pa gen chans non, oke. Wè lè w pa gen chans nan lavi a kisa w fè? Ou chèche chans lan. Lè yo pa ba w chans, ou kreye pwòp chans pa w, oke. Ou pa bo gason, Bondye pa te fè w bo gason, ou bat ou amelyore sa. Epi gen de lè tou, nèg la konn bo gason, men akoz ke li pa kwè nan tèt ey, sa vle di li, l ap plede repete tout lasent jounen, li pa bo gason. Tèlman l ap repete twòp, li vin panse ke li lèd. Sa fè lè yon moun fè yon konpliman sensè, li oblije pa ka kwè, paske li, li panse li lèd. Men reyalite, li pa lèd. Sa vle di wè, premyèman, bat pou retire bèy sa mantalman nan tèt ou. Paske apre sa ou ka toujou gade videyo glow up, ou glow up, oubyen si w pa te bo gason, ou vin bo gason. Malgre tout bèy sa ou fè a, ou pa janm kwè ou bo gason non. Alò wè sa pou w fè se bat pou retire l mantalman, mantalman pou retire l nan tèt ou. Epi twazyèmman, ou pa wo. Ou pa wo sa, m pa ka di w ap fè grann choz ke sa. M pa ka di w ap fè 1 mèt 80 oubyen 1 mèt 90. Men sèl sa m konnen w ka fè, alaplas ou pa wo, w ap chèche travay lòt kalite ke w gen lakay ou. Pa egzanp, ou pa wo, w ap bat pou vin karismatik, w ap bat tou pou vin pi atiran, pi bo gason, epi pou w ka gen plis konfyans nan tèt ou. Ou panse lè fanm yo ap plede pale yo renmen nèg wo, nèg sesi sela, ou panse se wotè w ka atire fanm nan? Mwen m gon ekip an m, apèn miche fè 1 mèt 60, 1 mèt 60 pa wo. Bagay miche ap fè, fanm miche ap atire, nèg ki wo pa ka fè sa. Nèg ki fè nenpòt 2 mèt pa ka fè sa. Sa miche ap fè. Alò wè si se yon kesyon se wotè i te ye, sa vle di miche pa t ap janm kraze fanm ki pi wo pase i. Se paske e pa yon kesyon de wotè. Wè fanm nan, fanm nan atire pa karism ou gen. Fanm nan atire pa konfyans ou gen nan tèt ou. Wè misye, malgre misye pa wo, men wè tou de bèy sa yo m sot site a, misye gen tou de. E i menm gen plis menm. E pa yon kesyon de wotè. Sa vle di wè pou wotè a, wi, m pa di w pa chèche rezoud li non, oke. A di w ke i toujou nan djim pou eseye pran 5 a 10 santimèt. Men depi w rive yon kote ou stagne, sa vle di w pa ka ogmante. Se nan wotè sa w ka rete, sa w pral fè, w ap bat pou reziye w, paske ban m di w, wè tout sa w pa ka chanje, sa w oblije fè, w oblije asèpte. Paske si w pa asèpte, i p ap bon pou ou, oke. Wè si w pa asèpte, sa pral fè ou manke gen konfyans nan tèt ou. Depi w konnen w pa wo, sa vle di fò w bat pou gen konfyans nan tèt ou, fò w bat pou karismatik, fò w bat tou pou gon kò atiran. Paske ban m di w, i entèdi pou w pa wo epi pou mechak follow w. Non! Pa yon kaka konsa. Ou pa pa wo, epi sa vle di ou kout, epi men chak ti bout follow w. Non! Wè depi w pa wo, se pou w byen trase, byen defini. Sa vle di ou gen 6 pak, ou gon kò estetik. Paske se sa yo ka pral pèmèt ou pi byen atire fanm yo toujou. Epi katriyèm pwen, ou pa yon gwo bra. Sa, an nou di, se prèske pwoblèm a tout jenès maskilen an. Se yon kesyon de pa yon gwo bra, i pa yon gwo bra, se ti bra i gen, yon bra alimèt i gen. Sa tèlman fè nèg yo pa gen konfyans nan tèt a yo. Gen de lè, nèg la ka pa janm fè bèy ake fanm, men li l ap di i pa yon gwo bra. Ò fanm yo pral di i pa yon gwo bra. Men si w poko janm fè bèy ake fanm, kòman w fè konnen w pa yon gwo bra, en? Ou te gen yon fanm ki di w pa yon gwo bra deja? E menm si yon fanm te di w pa yon gwo bra, lè w pa yon gwo bra, sa w pral fè? W ap pral chèche rezoud sa. Tout defo w gen nan kò w, ou pa renmen, se chèche rezoud li. Alaplas tan w ap pral plenyen. Ou panse plenyen sa vle di sa pral fè w gen gwo bra? Wè depi w gen grès nan kò w, sa ka anpeche w pa gen gwo bra. Alò depi w gen grès, sa vle di vant ou gwo, sa w pral fè, w ap pral nan djim, w ap pral boule grès sa ki nan vant ou la. E depi grès ki nan vant ou la ou boule l, w ap pral wè bra w kòmanse ap soti. Tan w ap pral plenyen ou pa gen gwo bra, sesi sela. Bat pou chanje sa, fè tout sa ki depann de ou, men si w rive a yon pwen, sa vle di w pa ka fè anyen ankò. La, se swa w reziye w, oubyen w fè sa w konnen. Paske wè, gen de bèy, depi w pa ka chanje, w oblije asèpte. E depi w pa asèpte, wè toutan w pa asèpte, toutan l ap rete yon pwoblèm pou ou. Toutan l ap rete yon defo pou ou. An nou di kenenpòt sa w ap fè, depi yon moun ap touche pwen sansib sa, sa vle di w ap tou fremi. Depi yon moun pale de gwo bra, ou fremi. Non, menm lè se te sa, menm lè w pa te gen gwo bra, se pou eseye rezoud sa. Sa vle di, se si w pa jwenn okenn solisyon, la w ap oblije asèpte. E menm si w pa ta jwenn okenn solisyon, mwen ban m ba w yon solisyon. Wè si pa egzanp ou pase tout vye remèd yo ba w sou YouTube yo, bèy vazin sitwon, sa yo pa mache, sa w pral fè, i gon dènye bèy. Dènye bèy la se spò a, epi dezyèmman, i gon ponp yo vann, on ponp pou penis, on ponp pou bra. Sa li li, wè sa, an nou di i mache a 100 pou 100. M pa di l ap fè w gon bra 20 santimèt si w gon bra 12 santimèt non. Non. Men omwen wè ponp sa, ponp sa ap pèmèt ou pran nenpòt 4 a 6 santimèt. Depi w rive nan pwen sa, depi w rive nan yon pwen ou wè w eseye tout vye remèd yo, yo pa mache, alò eseye ponp lan. Tan w ap chita plenyen pito, paske plenyen pa rezoud anyen, oke. Paske yon gason pa dwe plenyen. Ou gon pwoblèm, ou chèche rezoud li. Pwen ba. Epi dènye pwen, ou pa renmen fòm kò w. Si w pa renmen fòm kò w, ou konn sa pou w fè deja. Ou pa renmen fòm kò w, se nan djim pou w ale. E pa dòmi leve k ap fè w gon bèl fizik. Se travay di k ap fè w gon bèl fizik. E wè depi w pa renmen fòm kò w, li difisil. Pa egzanp, pou moun pa anmède w sou li. Ou panse pa egzanp, lè w ap di Bondye, ou wè moun k ap anmède m yo wi. Sa vle di Bondye ap bouche bouch a yo pou yo pa anmède w ankò. Ou wè solisyon an, sèl ou ki genyen nan men w. Sèl ou ki pou kloure bèk a moun yo. Kòman w pral fè pou kloure bèk a yo? Ou pa renmen fòm kò w, si se gwo ou twò gwo. W ay nan djim, w ay bat pou degrese, epi pandan w ap degrese, ou tou ap bat fè sa di pou ka gwo nèg on fwa, pou vin gon kò estetik, ta alaplas w ap ay plenyen. Plenyen pa te janm rezoud anyen. Si plenyen te konn rezoud on bèy, ou t ap wè i nan solisyon matematik yo, en, alò ou pa wè plenyen, se paske plenyen pa rezoud anyen, se travay di ki rezoud tout pwoblèm yo. Alò, m espere ke videyo sa ede w si w te gen yonn nan defo sa yo m di a. Epi pa bliye, li pa twò ta pou devni yon vrè òm. Il suffit ke w abòne.